An tèm de reyaksyon pa rapò ak rankont emisè ameriken yo, Brian Nichols, sekretè adjwen afè emisferik oksidantal, ak Juan Gonzalez, ki se prensipal konsèy sekirite nasyonal ak diferan lidè nan sosyete sivil lan ak lidè politik, Mèt André Michel, pòtpawòl sektè demokratik ak popilè an fè konnen sou kesyon migratwa a, li mande pou ke Lèzetazini Damerik kanpe sou depòtasyon an. Nou mande on moratwa sou kesyon voye Ayisyen tounen an, kanpe sou sa e respekte diyite moun yo. Sou kesyon sekirite k ap wonje sosyete ayisyèn nan, menm jan ak ansyen senatè Youri Latortue ki solisite èd Lèzetazini Damerik, Mèt André Michel kwè sipò lojistik ak teknik ap enpòtan anpil pou rezoud pwoblèm sa a. Nou di nou bezwen on sipò, on asistans teknik lojistik, sepandan sektè demokratik pa aksepte pou gen fòs etranjè ki rantre nan peyi a, fòs ame etranjè, nous sommes contre. Voilà la position que nous avons défendue à cette rencontre, nous autres du secteur démocratique et populaire. Sou aspè politik lan, Mèt Michel ki te siyen akò pou yon gouvènman apeze ak efikas lan di akò sa a kòmanse aplike. Fò n fè gouvènman konsansis la, fò n libere prizonye politik, fò dosye lajistis, pwosè Petwo-Karibe, masak ki fèt nan katye popilè yo avanse, fò nou monte konsèy elektoral la. Bò kote pa yo, siyatè akò Montana yo fè konnen ke yo soutni lide pou ke se Ayisyen yo menm ki pou chita ansanm pou rezoud kriz politik lan. Yon lidè òganizasyon dwazimen, Pierre Espérance, k ap dirije rnddh, di li te boude rankont sa a ak emisè ameriken yo lefètke, daprè sa l di, li pa dakò ak jan bagay yo te planifye a. Yo fè de rankont, jan mwen di w fòma yo, nou pa renmen yo. Gen de moun ki ale nou estime ke se si ke gen moun k al defann enterè peyi a valableman pou di blan se ase. E mwen, nou espere pwochèn fwa ya, lè y ap tounen, y a fè yo yon lòt fason epi pou yo tande nou pi byen. Aprè chita pale yo, ki te dewoule sou kesyon migratwa, sekirite, politik ak viktim tranblemanntè 14 out 2021 yo, emisè ameriken Brian Nichols reyafime soutyen Lèzetazini ak yon solisyon entè-ayisyen, sepandan solisyon sa a, daprè sa l di, dwe enklizif.